Comedy Production. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. N ap viv nan dènye tan. Pa gen fratènite, Satan abominasyon, vin gen plis krim. Kòman w ye? Ah, m pa bon menm. M pa bon menm. Bon, e sa m tande menm? Ebyen, sa nou fè menm? Jodi a m fè efò. A te gon yon pastè te vin priye pou mwen la, apre sa, ah, nan lapriyè m ye. M pa bon menm. Kò m ap fè m mal, bagay sa yo. Ebyen cheri, di m non, ou pa janm al lopital? M fè tout sa yo, m al lopital, bagay sa yo, pa remèd. Ou pa jan kò w cho. Wi. Mezanmi. Fò m fè la, kouche m kouche chak jou, wi. Ebyen, yo ba w remèd kanmenm? Wi, m bwè remèd, men e kòmsi m pa bwè, m bwè remèd la, apre sa, e menm jan m ye. Oh. Ebyen, yo pa fè analiz pou ou? Tout bagay fèt, tout bagay fèt. Ou konn manman menm. Ah, manman, kòman m te ka di w sa? Manman m pa nan fè lòt bagay. Bibli, a sa manman nan fè. Wi, men, e ke kretyèn li ye. Men bagay sa pa yon bagay nòmal, kòman w al lopital anyen pa mache? Jan w wè an lopital, apre sa. Se pa ti cho kò w cho, non? Wi. Tèt mwen, gade tèt mwen fè m mal. Bon. Men si w al lopital, ou mache, ou plede, ou di m ou plede mache lopital, ou bwè medikaman, bagay, anyen pa mache. Ou pa ka pran bagay yo konsa, ou pa ka rete konsa, sa w gentan wè. Fò w gentan wè, bagay sa pa yon bagay nòmal li ye, ou tande? Non, sa e bagay nòmal li ye. Sa e bagay nòmal li ye. Ebyen, m pa panse a lòt bagay. Ou pa byen, ou pa gen zanmi. Vi vin san valè, ti jèn konde menm son valè. Timoun ap fèt ak de tèt, moun nan fè bagay ak bèt. Sa k pase? Ou tou ap panse ou menm? Oh, fò m kite m panse. Konnen, fò w panse, wi. Si nou sou kont tout kay pou peye, pa gen anyen, nou chita pa gen travay. Se kay tout kòb ou nan bouzen, sa la ou. E kou n ap pran, nou tout ap pase. Òd men delivrans yo nan vi. Se frè Jacob mete m kanpe la mesye, li pa janm vini non mesye. Sa k ap pase konsa la menm mesye? M rete m ap tann misye non, misye pa janm vini menm. Oh, sè m kòman w ye? Kòman jennonm lan ye menm menm? Gras a Dye li pa pi mal. Li pa pi mal. Ah, m te di w sa. Se depi m te ti bagay la m te ba w la depi w pase l, pa gen manti menm, li pa ka pa kanpe menm. M pase yo sou li. Gras a Dye l leve. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Se sa w kapab fè la. E frè Jacob m rete m ap tann nan, m pral fè yon priyè pou li la, se li menm m ap tann nan pou m ka ale. Ah ben ok, m prale, m pral fè yon bouyon pou maladi. Ah ben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bondye konn tout bagay. Bondye, Bondye, Bondye ap kanpe kanmenm. Pa gen pwoblèm, sè. Pa gen pwoblèm. Ale avèk Jezi. Ebyen cheri, depi w ap fè vye rèv, sa pa yon bagay nòmal li ye, ok? Depi w ap fè vye rèv, tande? Ou sipoze soti. Tande? E si w pa, mwen menm, mwen menm m ap soti pou m konn kisa k genyen. Paske manmi an vrèman vre, el kretyèn li ye, men mwen pa kretyèn, ou pa kretyèn, ou pa kretyen. Ah cheri, e pa bagay dyab li ye. E pa bagay dyab. Non, non. Men malgre sa fò nou soti pou nou konn sa k genyen, kisa k ap pase, poukisa w malad la menm. Si tout avan w byen pwòp la kounya pou w gentan malad konsa tout bagay ap bay ou mache lopital anyen pa mache. Nou pral rele Bondye avan nou lapriyè devan Ginen yo. M pral kòmanse fè spò nan jou la, bagay sa yo. Gen spò m pa fè a, sa fè. M panse sa, m panse sa fè sa. Bon, mwen menm, antoulèka, m ap panse sou sa. Depi m wè w pa miyò, ou vle l ou pa, mwen m ap soti. M ap soti, m pa konn kisa k ap pase. M pral kòmanse bon. M pral kòmanse, bon, talè la m pral fouye, m pral fè spò la, bagay sa. Talè, m ap, mennaj ou ap bouje. M pral ale wi cheri. Wi, ou konnen fò m ale. Si manmi an te la, m ta tou wè l. Fòk mwen ale bebe. M pa la, e maten an m soti. Fè ti bo m bebe. M renmen w, cheri. M renmen w, cheri. M pa renmen sa ou kase anpil, tande bebe. Cheri, e malad malad. Fò w panse sou sa, fò w panse sou sa. Epi m male, fòk mwen soti, fòk mwen soti pou m wè sa k ap pase, tande. Pou m wè w pa bon menm. Ok. Cheri, ou fyèv, ou fyèv, yon bagay nòmal li ye. Ou byen soti. Ok. Jan m wè a la, bagay yo chanje nan men nou. Pase m pa konprann mond sa menm. E kòmsi m wè lan dènye tan n rive la nèt zanmi. M pa konprann sa k ap pase menm non frè m. Monchè, m pa konnen sa k ap pase la e nan mond lan la menm non papa. Gèlè nan dènye tan, sèt fwa se lafen, lafen, lafen di mond. Pase bagay yo di tout kote papouch. Depi maten m poko manje non papouch. Ki bagay tenten nèg sa ap pale la? Non depi m talè a la l ap radote la. M ale nou anpeche m pale a madanm. Yo, foli soumoun ou genyen menn. E grenn soumoun non bon byen don ou genyen. Ou wè moun ap pale menn, moun deja nan dènye ton telefòn nan telefòn. Wè jan m wè a, Jezi pa lwen tounen. Monchè, m pap ba w manti. Non, bagay serye. E chak fwa m te gen cheve nan tèt mwen, m koupe l. Lòt semèn nan m pral pran Jezi kòm bousòl mwen, frè m. Ebyen, zanmi, ban m di w, bon, patnè m byen kontan. M ta renmen w fè sa, zanmi. M ap fè sa tou, wi. M ta renmen w fè menm jan ansanm avè m tou, wi, frè m. L ap bon, zanmi. Mèsi, frè m. Mèsi, frè m. Mesye, Bondye beni nou. Amèn, pas. Amèn, pastè. Sa w gen la, pas? Talè, bagay yo te pozitif, menn. Pas, n ap pale, pas. M mande w si bagay yo te pozitif, menn. Pas, m di w n ap pale, pastè. Pas, n ap pale. Oke, pas. M ap pale a yon moun la, m di w n ap pale, pas, n ap pale. E granmoun ou ye, granmoun m ye. N ap pale. Wi, Ama, sa w gen a pastè a la menm? Monchè, Papouch, lapawòl e pa pou ou, papa. Pandan vant mwen ap debòde a yon grangou, li ban m 500 goud pou m jwe bòlèt pou li menm. Mwen Amagedon. Talè, ki sa, sa pastè a ba w jwe? M di l ban m jwe 500 goud bòlèt pou li. Mwen Amagedon, bon m di w e nan dènye tan an m ye la e pou Jezi ap vini vre, Jezi ap vini. Pastè a di m nan jwe bòlèt. Kowona sou moun, papa, e pa mwen. Ok, mèsi zanmi m, m pral gade sa nan bouk la. Pastè a nan jwe bòlèt ou di. Ou twò ta wi. Ok, pa gen pwoblèm.